Sa l ap di la? M sezi wi. Li tankou yon kawòt. On solèy tou cho nan mouda moun epi nèg la kanpe moun l ap bay zye tankou timoun piti. Gade gade l epi tou. Ok, ok, ban m nimewo telefòn mwen, tout sa m ap di w nan telefòn paske mwen ti jan timid ou. M gon non pou ou, m ap rele w Ti Junior. Kòman sa menm? Janwobè. Serye mesye. Osiwo. Gòm balèn. Èske nou te tande sa k ap pase la? Pa tande. Bòs Filip. Mesye, a mesye, a mesye. An kounya, kounya mesye, kounya pou se pa Jackson. Mesye, m ap pale avè nou ande mesye. Mason. M ap pale avè nou ande Li sot, li sot koze. Èske grenn mawozo a oubyen grenn piki a ou ba ou? Hein? M pa ka kwè ke ou mawozo nan eta parèy. Kòman mawozo a demwazèl? Bon, m fè gran efò sa a, chak lè m wè w m rele w m pale ansanm avèk ou, m ap di w bèl, m ap di w kòman, m ap di w kòman w ye, epi w di m mawozo. Avè m ou pale a, ou annik di m ou bèl, sa k pase menm? Ou gon pwoblèm pitit? Mwen tèlman yon sikològ wi. Pa di m poko gen ti mennaj toujou non. Ah, ou konnen mwen menm, m gen anpil tan depi m selibatè. E pou m jwenn yon moun la, li vrèman difisil. Sa k pase menm? Sa k pale avè m? Ah, m mèt di m poko jwenn moun pa m nan. Kòman w poko jwenn moun pa w la? Oh, m poko jwenn li paske mwen moun m ap chache a mwen menm fò l bo ti gason, fò l byen kanpe. E mwen m poko jwenn moun pa m nan mwen menm. Tout nèg k ap koze avè m yo, sof yonn. Medam sa bwè li a nan menm wi dat sa menn. Ou pa gen chans a fanmi sa non menn. Kouzen ap maltrete w, kouzin ap maltrete w. Depi nan koze w konsa. Nou pran sa pou blag nou menn, nou pran sa pou blag mesye. Oh, patnè m, patnè m. Ay lejand lan wi. Mezanmi, kanpe la, kanpe la, kanpe la, kanpe la. Frè, sa k gen la? Kouzen w pale anpil de ou wi. Epa, epa, epa. N ap fè l pèdi. N ap fè l pèdi. Li gentan tolere w. M wè gon jan l ap gad chèn nan kou la menn. Piga l biliv ou non menn. Plat. Pase m wè gon jan l ap gad pwent cheve w bro. Pwent cheve m. Li, ou konn sa k fè l pa gade w? Li pa wè w. Twò kout.